Chanèl ou a p ap grandi. Poukisa w pa fèmen l? I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Tout moun, se Marie-Ange, aka Kòkòt, ti kòkòt ou renmen anpil anpil la, and ti kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. So, jodi a, guys, nou gentan wè tout tèt videyo a. Boom! Chanèl mwen pa grandi, yo di pou m fèmen chanèl la. So, mwen vini avè videyo sa, guys, pou m demanti an pakèt moun. Mwen vini avè videyo sa pou m pote enpe facts ba nou, verite. Nou konnen facts vle di verite, ok? So, m pa janm pale yon bagay mwen pa wè, paske gen yon pakèt moun k ap pale, chanèl mwen pa grandi, bagay sa yo nèt, chanèl mwen pa grandi. Like, bagay sa yo very crazy to me. M pa fè videyo jan m te konn lage. Like, mwa pase, m kwè m fè 5 videyo sèlman pou mwa, ok? M pa lage videyo jan m te konn lage videyo a. And m pa kache di nou tou, guys, lè m te fèk ouvè chanèl mwen, mwen te konn lage videyo prèske chak jou. Si ou te kòmanse avè m depi lè m lage chanèl mwen, ou konnen se pa manti m ap bay. Gen de lè mwen te konn lage menm 2 videyo pa jou, ok? So, anvan nou kòmanse, si w poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann toujou? Pa bliye pou abòne a chanèl la, pa bliye pou pataje chanèl la, pa bliye pou bese ti klòch la, bing, so kenenpòt fwa mwen fè yon videyo pou videyo a vini nan telefòn ou, pou l di ou ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè yon videyo pou al gade. Yes, guys, so mwen fè videyo sa pou m vin demanti an pakèt moun, paske moun yo ap mete bouch sou chanèl mwen, ap mete an pakèt bagay sou chanèl mwen an. So mwen fè videyo sa pou m vin demanti an pakèt moun, ok? So m prale nan YouTube community avè nou, and m ap mete tout bagay yo nèt anlè pou nou wè, jan m di a, pou nou wè, ok? So, jodi a konbyen? Jodi a se 4 novanm, ok? 4 novanm, m pral ba nou tout report chanèl mwen, ok? Chanèl mwen grandi chak mwa, ok? Chanèl la pa grandi menm jan l te konn grandi a, but li grandi chak mwa, ok? Li grandi chak mwa, ok? So, nou prale nan verite a, m ap mete tout bagay sa yo nèt pou nou wè, guys. Pou nou wè si chanèl la grandi, si chanèl la pa grandi. Jan m di a, chanèl la grandi, chanèl la pa grandi menm jan l te konn grandi a, but li grandi. Mwen swete si m lage videyo chak jou, jan m te konn lage a 2 fwa pa jou, mwen swete chanèl la ap grandi, ok? So, mwen poko gen tan pou m fè bagay sa pou m lage videyo chak jou, but m ap travay sou chak mwa chanèl mwen grandi. E nou an pakèt bagay, an pakèt abòne m yo pa genyen. Mwen genyen 2 chanèl. Ok, m gen chanèl sa, m gen chanèl manje m nan. Nan, jodi a, novanm 4, mwen genyen 14 352 abòne, ok? 14 352 abòne. M pral gade lòt chanèl mwen, m ap mete tout anlè pou nou wè. Lòt chanèl mwen an genyen 13 768 abòne. Lòt chanèl manje m nan se mwen ki fè chanèl la grandi. Pa gen pyès moun ki pwomote l pou mwen, pa gen pyès moun ki fè anyen pou mwen, mwen menm ki pwomote chanèl mwen pou m fè chanèl la grandi. M pral di nou kisa k fè chanèl mwen an grandi, ok? Chanèl manje m nan sa k fè li grandi, mwen te lage yon videyo kijan pou fè spinach, ok? Depi lè m lage videyo sa, videyo sa te gen 75 000 view, ok? Apre m lage yon lòt videyo ankò, kijan pou fè pwason fri, li gen 21 000 view. Apre, ban m di nou, videyo sa se li menm ki fè chanèl la grandi konsa, jan pou fè yon ti ze byen gou. Jodi a, videyo sa gen 2 That's 200, 220K, ok? 220, m pa menm di 227K, ok? Li pral gen 28 paske li nan 972, ok? Apre, m lage yon lòt videyo konsa jan pou fè poul fri, and then m lage yon lòt videyo jan pou fè salmon, and then mwen lage yon videyo jan pou fè makaroni, ok? Sa se yon lòt videyo ki fè chanèl mwen grandi. View nan videyo sa, 195 000 view, that's 195K view sou li, ok? Bon m di nou konbyen videyo m gen sou chanèl manje m nan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 videyo sèlman m gen, m prèske gen 14 000 ladan li, ok? So, ann ale nan chanèl mwen an, chanèl nou di ki p ap grandi a, pou m di nou kijan chanèl mwen an fè depi lè m kòmanse, ok? So, m prale nan Analytics, ok? And then mwen prale nan Discovery. M prale nan, kote li, is it Overview? Ok? M prale nan Overview, nan YouTube Studio m ye. So, mwen pral kòmanse, m te kòmanse nan me, ok? Nan me m te kòmanse o April, ok? M ap mete tout nèt pou nou wè, ok? Kilè m te kòmanse chanèl la? Avril? Ok, m te kòmanse chanèl la, m kwè 24 mas. Ok, m kòmanse chanèl la 24 mas. Nan 24 mas pou mwa, well, m kòmanse nan 24 mas. Ok, 24 mas pou 31 mas, mwen te fè 56 abòne. Ok, so, nou prale nan avril. Nan avril, pou mwa avril la, mwen fè 5996 abòne. Nan avril la sèlman. Mwen kòmanse nan mas, nan fen mas. Nan fen avril, wi, mwen fè 5696 abòne. Ok? On mwa sèlman. Ok? So, kounye a nou prale nan me. Nan me, mwen fè 4404 abòne. Ok? 4404 abòne. Ok, kounye a nou prale nan jen. Lè m ale nan jen, mwen fè 1402 abòne. Ok, 1400 pou mwa, m fè 1402 abòne. 402 abòne. Ok, 1400 pou mwa, m fè 1402 abòne. Apre nan jiyè, mwen fè 723 abòne, ok, nan jiyè pou mwa, ok. On mwa ki gen 30 jou ladan, mwen fè 723 abòne, sa se on gwo bagay. Paske lè m te nan lòt chanèl mwen an, m te gen lòt chanèl la pou 2 zan, jous kounye a se 532 abòne m genyen nan chanèl ameriken m nan, ok. M te fè 6 mwa m pa t fè videyo tou. M te fè 4 mwa m ap fè videyo, apre m fè 6 mwa m pa fè videyo, apre m te retounen ladan m kwè 3 videyo, so chanèl sa m pa konsistan ladan li. M te fè menm 6 mwa m pa poste anyen, m gen kèlke mwa la m pa janm poste anyen ladan. Nan out, mwen fè 887 abòne pou mwa. Pou mwa out la mwen fè 887 abòne, ok? Kounye a nou prale nan lòt mwa, m ap mete tout nèt pou nou wè. Nan septanm, mwen fè 321 abòne pou mwa, ok? Chanèl mwen toujou grandi. Li pa grandi menm jan l te konn grandi a, but li grandi, ok? Si se moun ki te fè m pa t ka gen abòne, m pa t ap gen yon grenn abòne. Pou oktòb la, ok, mwen fè 538 abòne, ok? Pou mwa oktòb la, mwa oktòb la gen 31 jou. Pou 31 jou, mwen fè 538 abòne, ok? Apre, novanm la fèk kòmanse la, ok? Mwen moutre nou tout bagay nèt nan chanèl mwen an. Chanèl mwen toujou grandi. Mwen ba nou li, m ap moutre ni pou nou wè. Guys, ok, bon m di nou yon bagay. Lè ou fèk moute sou YouTube, on moun pataje chanèl ou, wi, gen moun pa yo ki vin nan chanèl ou a. But paske yo vin nan chanèl ou a, yo abòne. Sa pa vle di ke yo gade chanèl ou a. Sa pa vle di ke yo gade videyo la vre, ok? Jounen jodi a, mwen gen 14,000 abòne, 14,352 abòne. So, 4,000 sa yo, yo still vini apre. So, se sa m vle di nou. M pa fèmen YouTube mwen. Mwen fè lajan YouTube mwen chak mwa. And then, jan m di nou an, se de YouTube mwen genyen. Chanèl manje m nan fè plis lajan ke chanèl sa. Ok? Lòt mwa m pa fè chanèl manje m nan, m fè 400 konbyen dola. Ok? M pa dwe di nou sa, m fè 400 konbyen dola. San m pa fè yon grenn videyo pou mwa nan chanèl manje m nan. So, chanèl manje m nan fè lajan, ok? And chanèl manje m nan, chak mwa, m fè prèske 2000 abòne, ok? Lòt jou la, m t ap selebre 12,000, men m prèske rive nan 14,000 abòne. So, se de chanèl mwen gen. Mwen fè lajan nan de chanèl, ok? Lòt chanèl mwen an manje m nan ki gen prèske 14,000 lan, pa t gen moun ki te pataje l pou mwen, guys. Like, pa t gen pyès moun ki te pataje l pou mwen. Mwen just leve m di m ap fè on chanèl manje. Mwen pataje l, pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. And mwen di nou, videyo ki fè chanèl la take off, ok? Jan m di tout moun nan, lè ou vini sou YouTube, se on videyo w ap jwenn k ap fè ou rive jan kote pou rive a, ok? Lòt chanèl mwen an, m pa bezwen fè manje ladan, m fè lajan. Chanèl sa, m pa bezwen upload videyo ladan, mwen fè lajan. Nou wè l gen kèlke mwa m poko lage videyo. M gen pou m al lage videyo, m pral fè on bon pwason gwo sèl pou nou. M pa konnen se gwo sèl, gwo sèl, gwo sèl. M pral fè on pwason gwo sèl pou nou ladan li pou m lage on videyo. But, m te just vle pataje sa. A tout nou panse chanèl mwen pa grandi, chanèl mwen grandi. Tout sa k ap pase mwen kounye a, se yon humbling experience li ye pou mwen. Paske pou laj mwen, mwen gen 25 an, mwen pral gen 26 an nan janvye. Bondye ban mwen on pakèt bagay byen vit. Lè m di w byen vit, byen vit, ok? So, si kounye a li vle fè chanèl mwen fè on ti desann, se volonte l, ok? Se volonte l, paske se li menm ki te fè li take off. Si li vle fè l fè on ti desann, se volonte l. But, Chak mwa mwen fè subscribers, ok? Nan yon mwa ki gen 30 jou, 31 jou, mwen fè 800, mwen fè 700, mwen fè 500, mwen fè 300, sa yon bon bagay li ye pou mwen. So, m konnen travay m ap travay la, se mwen k ap travay li, paske nou pa wè gon moun ki pataje chanèl mwen, se mwen ki fè rès yo, ok? So, m pa renmen bagay moun ap di konsa, oh, se sa k fè bagay, sa pa vre. Mwen ba nou tout verite a, ok? Mwen p ap soti sou YouTube. Lè m vle soti sou YouTube, m ap soti sou YouTube. E m p ap soti sou YouTube paske se YouTube ki ban mwen ti chèk mwen, ok? Ti chèk la byen bèl. Toulede ti chèk yo byen bèl, ok? E nou wè mwen te kache subscribers mwen, se sa k fè m te kache subscribers mwen. Paske chak tan m lage yon videyo, yo vin nan kòmantè mwen, chanèl la pa grandi, chanèl la pa grandi, chanèl la pa grandi, chanèl la pa grandi, chanèl la grandi. Si chanèl la pa t ap grandi, li t ap rete nan 10 000. Ok, paske lè te gen ti pale a, se nan 10 000 li te ye. Ok, m prèske rive nan 15 000. So, si chanèl la pa t ap grandi, li t ap rete nan 10 000. M pa t ap menm fè videyo de sa. But li vrèman anmède m, ok, paske yo toujou ap kòmante sa nan bagay mwen, y ap kòmante sa nan lòt bagay moun. Jan m di a, chanèl mwen grandi. Li pa grandi menm jan l te konn grandi a. Se yon humbling experience Bondye ap ban mwen, but trust me, m konnen apre Bondye vin teach mwen a lesson, l ap moute jan l te konn moute a ankò. M kwè de sa, ok? M kwè de sa. Paske, jan m di a, tout bagay, Bondye ban m bagay tout vit. So, fwa sa, si l vle fè yon ti desann li, se volonte l. And then mwen trust li completely. M konnen chanèl la grandi kanmenm, guys. So, mwen te just vle fè videyo sa. So, si w abone avè mwen, please, pa vini nan kòmantè mwen de bagay sa. M pa renmen, ok? Pa pale bagay ou pa konnen, sa se pa verite. Chanèl mwen grandi chak mwa, ok? But depi lè a, m pa fè videyo konsa, guys. Si nou vle, nou ka gade mwa yo. Jan m di a, gen de lè pou mwa se 5 videyo sèlman m fè. Mwen kwè si m chita fè videyo menm jan m te konn fè videyo a, chanèl mwen ap grandi menm jan ankò, ok? And gen yon pakèt bèl videyo m ap vini, m gen yon zanmi mwen m ap mennen li nan YouTube pou nou, ok? So, m gen pou m mennen li nan YouTube pou nou introduce li, m ap moutre foto li, m ka moutre nou videyo l. M te fè yon istwa de li konsa. Lè m te di m te pèdi zanmi mwen kriye, se youn nan zanmi yo, m te di nou m te gen de zanmi, ok? So, m te pèdi toulede ladan yo. But youn ladan yo, m pa janm pèdi l. Paske, kenenpòt fwa li rele telefòn mwen, m ap toujou pran. Kenenpòt fwa m rele telefòn li, l ap toujou pran. Nou pa janm pèdi. Gen de lè nou konn gon ti diskisyon nan nou, nou fè yon ti tan nou pa pale. Nou pale, so mwen vle mennen li nan YouTube pou nou. So, m kwè demen n ap fè videyo ansanm pou m ba li yon bon ti introduction. Ok, so, yes guys, but sa se videyo a, guys. Mwen swete nou pa pale bagay sa ankò, paske nou pa konn sa n ap di a, and si nou abone mwen, nou renmen mwen, bagay sa pa ta menm ta soti nan bouch nou, paske anpil moun m konnen ki abone avè mwen, yo kwè nan Bondye, yo kwè nan bagay sa. So, si w kwè nan Bondye, pa make sense pou mwen. So, sa se videyo a, guys. Jan mwen di a, guys, pa vin nan kòmantè m. Pa vin nan kòmantè m pou n ap fè pale anpil, ok? Ok? So, depi w konnen w ap vin mete yon bagay nan kòmantè m ou pa dwe mete, m ap bloke w, ok? Paske mwen genyen bloke finger, ok? I got it. Mwen gen bloke finger, block, konsa. Li easy konsa pou m bloke w, block, ok? So mwen just pale sa k nan ide mwen, and videyo sa mwen te vle fè li paske nou anmède m twòp avè bagay chanèl pa grandi, chanèl pa grandi, chanèl mwen grandi chak mwa. Pou m ap lage 5 videyo pou m 500 konbyen moun ki still ap abone a chanèl mwen, sa se yon gwo bagay. So, mwen swete nou pa vin mete negatif sa yo nan chanèl la, grandi, kite chanèl la ale kote Bondye vle pou l mennen ale. Ok, mwen di nou mèsi anpil, guys. Di m si nou renmen videyo a, ki lòt videyo nou ta vle pou m fè pou nou. Mwen fè videyo sa pou m demanti nou paske nou pale twòp. Ok, nou bay twòp manti a bouch nou. Ok, so mwen swete nou renmen videyo sa. Di m ki lòt videyo nou ta vle mwen fè pou nou. Mwen di nou mwen renmen nou anpil, mwen apresye nou anpil. M ap wè nou nan lòt videyo mwen. Mwah!